Sa sa ye? You don't speak Creole? No, I don't. I'm sorry. What is it? This is condoms. Condom? We're promoting safe sex. Ah, okay. Oh, I'm not doing sex. Sorry. Well, good luck. It might bring you luck. No, I don't use condom. Me. Sa sa ye? You don't speak Creole? No, I don't. I'm sorry. What is it? This is condoms. Condom? We're promoting safe sex. Ah, okay. Oh, I'm not doing sex. Sorry. Well, good luck. It might, well, good luck. It might bring you luck. No. Well, good luck. It might bring you luck. No, I don't use condom. Me. Pa avèk Blondedy Ferdinand. Ou di arete travay a Blondine Ferdinand, se. Can you close your mouth to the microphone? Non, close. Bring it up. Bring, bring, yeah. Wè, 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 wè. Closer. Ou pou avanse pi. Wè, yeah, it's okay. Pa avèk Blondedy Ferdinand. Ou di arete travay a Blondine Ferdinand, se. Can you close your mouth to the microphone? M pa jwenn notifikasyon sa. Second of all, si toutfwa te di 1, first of all, m pa jwenn notifikasyon sa. Second of all, si toutfwa te di 1, first of all, m pa jwenn notifikasyon sa. Second of all, si toutfwa te di 1, first of all. How long? Yeah. Again, damn. Li pa evidan. How long? Yeah.